Salut a tout moun kap gade video sa, byenvini sou chèn Pwoteje Sante w. E nap pwofite raple w ke objektif Pwoteje Sante w se pou prevenir maladi nan popilasyon an pandan nap itilize kòm zam pon je edikasyon. Jodi a nou pral pale de yon tèm ke tout moun ta sipoze konnen. Men inyorans fè nou voye chay la sou fanmi fi a, sou fanmi gason an, e pafwa sou vwazinaj e menm lougawou. Tèm sa rele avòtman spontane abityèl. Sa vle di, chak fwa fi a tonbe ansent, li pèdi pitit la. Nou swete w pran san w, pran tan w, Pwoteje Sante w pral eksplike w. Avan menm nou antre nan definisyon an, n ap fè w konnen avòtman spontane abityèl pa vle di ke se yon moun ki pran plezi l pou fè avòtman, sa vle di k ap jete pitit nan langaj kreyòl la. Okontrè, avòtman spontane abityèl pa volontè. Avòtman spontane abityèl se lè yon moun, malgre volonte li genyen pou li pote pitit la, alò, pou li fè bebe a, men, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, li gentan pèdi yon premye, yon dezyèm e menm yon twazyèm vant, ensi ke de manyè konsekitiv. Plizyè otè konsidere se lè moun lan pa ka mennen a tèm 2 gwosès konsekitiv. Men, yon otè tankou Williams mete an evidans ke se lè moun lan pa mennen a tèm 3 gwosès konsekitiv. Kisa sa vle di? Sa vle di, moun lan pa janm ka rive nan faz pou li fè timoun lan. Li toujou fè avòtman menm lè ke se pa sa li ta vle. Nou konnen an Ayiti, se kote moun yo fè dyagnostik pou kont yo. Lè moun lan wè li pèdi yon premye, yon dezyèm e yon twazyèm gwosès, li kòmanse ap fè vye panse. Oubyen, moun ki antoure l yo kòmanse ap panse genlè se nan fanmi madanm lan ou nan fanmi mari a pwoblèm lan ye. Oubyen, se vwazinaj k ap pèsekite l. E yo ka menm di se vant li yo lave. Pa bliye bay videyo a yon like, abòne e pataje videyo a yon fason pou plis moun kapab fè prevansyon de maladi yo avèk pwoteje sante w. Pou sa ki gen pou wè ak klasifikasyon, otè yo klasifye avòtman spontane abityèl an 2 kategori. Premye kategori a se avòtman spontane abityèl primè ki reprezante 65 pousan. Dezyèm kategori a se avòtman spontane abityèl segondè ki reprezante 35 pousan. Avòtman spontane abityèl primè se lè fi a gentan tonbe ansent plizyè fwa, men li pa ka mennen a tèm de manyè konsekitiv gwosès la, e li pa t janm fè yon pitit avan sa. Ki diferan de avòtman spontane abityèl segondè a, kote moun lan pa ka mennen a tèm plizyè gwosès. Sa vle di, li fè plizyè avòtman konsekitiv, men avan sa, li te gentan fè yon pitit. Pou sa ki gen pou wè ak epidemyoloji, prevalans avòtman spontane abityèl la se 2 a 5 pousan. E pwobabilite pou w fè avòtman spontane abityèl se 0,13 pousan. Ou menm k ap gade videyo a, n ap pwofite fè w konnen ke Pwoteje Sante w deja gen yon pakèt lòt videyo pibliye sou chanèl li a pou kapab ede w. Aprè w fin gade videyo sa, ou kapab jete yon koudèy sou lòt videyo tankou, Solisyon pou fi ki pa ka ansent, Remèd pou bouch ki gen move sant, Èske se tout moun ki ka fè planin? Remèd pou kis, Èske dlo sèl ka anpeche w ansent? Remèd pou moun ki fè sik, Anpil moun mouri nan manje pijon pou anemi, Èske manje bagay dous granm maten bay vè? Gwo sekrè ki gen nan ze, Remèd pou dyare, Remèd pou anba kè fè mal, Men kisa ki bay medam yo enfeksyon, Kouman pou itilize poud sou ti bebe, Èske li nòmal pou fi gen plim anba vant? Remèd pou tèt fè mal, Men ki rezon ki fè anpil Ayisyen ap mouri, Remèd pou fibwom, mouri san malad, elatriye. Se tout videyo sa yo ke nou gentan pibliye sou chanèl la. Nou envite w jete yon koudèy, y ap ede w anpil. Kisa ki lakoz lè moun lan ansent l ap pèdi vant yo konsa? Koz yo ka divize an koz matènèl, patènèl e fetal. Sa vle di, li gen pou wè ak manman an, papa a e anpil fwa fetis la. Nan sa ki gen pou wè ak manman an, nou genyen anomali iterin konjenital. Se lè moun lan tou fèt avèk yon seri de defòmasyon o nivo de matris la. Sa vin fè, chak fwa li ansent, li pèdi pitit la. Konsa tou, si fi a genyen polip, ki se de tumeur bénigne ki retwouve yo nan muqueuse la e ki pwoche vè leksteryè, sa depan de tip de polip la, li kapab prekanserez. Se sa k fè, yon fi ki gen polip, fòk li chèche yon mwayen pou li rezoud sa. Oubyen si li gen fibwom, byenke se pa tout tan fibwom lan koze avòtman. Sa depan de gwosè li e de lokalizasyon li. Ensifizans sèvikal tou, se pi gwo pwoblèm ki koz fi yo pèdi vant yo souvan. Kisa ki ensifizans sèvikal la? Ensifizans sèvikal la, se lè kòl iteris la, nan yon langaj tout moun kapab konprann, ki se kòl matris la, ki ta dwe rete fèmen pou jiskaske fi a ap akouche, li ouvri. Sa vin koz moun lan pèdi vant lan. Konsa tou, si moun lan gen yon seri de maladi, e si li pa swiv yon tretman ki strik, tankou si li genyen ipotiwoyidi, ipètiwoyidi, dyabèt, ipètansyon, tout sa yo ka koz pitit lan tonbe. E pafwa tou, anomali kwomozomik, lakay manman an oubyen lakay papa a, sa yo konn bay anpil pwoblèm. An palan de altèrasyon jenetik, 50 a 55 pousan se trizomi. Olye ke moun lan ta gen 2 kwomozom, li genyen 3. 20 pousan se poliployid. 18 pousan se monozomi ki afekte kwomozom X. Monozomi, se lè pasyan an, olye l ta dwe gen 2 kwomozom, li gen yon sèl. E 4 pousan se translokasyon. Men, nan trizomi ki pi frekan yo, se trizomi 16, trizomi 22, trizomi 21 ki se sendwòm de Down, nou abitye avè l deja, epi trizomi 15 e trizomi 13. N ap raple w ke w kapab vin yon sipòtè Pwoteje Sante w si w klike sou Rejoindre si dispozitif ou a an franse, Join si li an anglè, oubyen Unirse si se an espanyòl. Epi w ap swiv tout pwosesis la pou w kapab devni sipòtè Pwoteje Sante w. Avan menm ke nou kòmanse site tout faktè de risk yo, n ap fè w konnen, selon laj moun lan, pousantaj pou fè avòtman spontane abityèl la diferan. Antre 12 a 19 an, pousantaj pou fè l la se 13 pousan. De 20 a 24 an, se 11 pousan. De 25 a 29 an, se 12 pousan. De 30 a 34 an, se 15 pousan. De 35 a 39 an, se 25 pousan. E apati de 40 an, se 75 pousan. Lòt faktè de risk se twonbofili, sitou twonbofoli ereditè, faktè iminolojik, faktè andokrin, epi ajan enfeksye. Tout sa yo se faktè de risk. Yon moun ki fè avòtman spontane abityèl, li trè trè enpòtan pou l pran sa an konsiderasyon, e pasyan an, e medsen an. Yon bon istwa klinik byen detaye pou koup la ap trè enpòtan. Laj la se youn nan faktè pou yo konsidere anpil, paske lakay gason, apati de 70 an, jan de pwoblèm sa yo konn prezante souvan. Antesedan familyal, sa vle di, si w gen yon fanmi w ki fè l oubyen ki te konn fè l, ou gen posibilite pou w fè l tou. Maladi oto-imin, egzamen fizik, karyotip pou manman an e papa a. Anplis, fòk yo fè ekografi pèlvyèn. Mezanmi, si w fè avòtman spontane abityèl, se pa yon bagay pou rete ap gade, paske lè w fè yon premye, posibilite pou w fè yon dezyèm se 80 pousan. Lè w fè yon dezyèm, posibilite pou w fè yon twazyèm se 70 pousan. Lè w fè yon twazyèm, posibilite a se 50 pousan. E l ap diminye ofireyamezi. Pou trètman an, si w genyen fibwom, se chèche trètman pou li dabò. Si ou genyen ensifizans sèvikal, doktè ap mete yon sèklaj pou ou ki ap fèmen kòl matris la e evite pitit la tonbe. Si ou genyen enfeksyon, depi avan menm ou ansent, chèche trete l. Ou menm ki gen maladi ki afekte sistèm andokrin lan, fòk ou toujou respekte tretman an. Pa bliye Pwoteje Sante w te pote tèm sa pou ou ki se avòtman spontane abityèl. Tou pwofite abòne ak chanèl la pou ka jwenn dènye videyo Pwoteje Sante w yo. Lè w fin abòne, pataje l avèk yon frè w, yon sè w, yon fanmi w, yon zanmi w, yon fason pou plis moun ka jwenn bon jan enfòmasyon e bon jan edikasyon ke Pwoteje Sante w pote pou yo a. Plis ou pwoteje sante w, m ap pwoteje sante m. E ansanm, n ap pwoteje sante n. E lòt semèn si Dye ve, n ap pote yon lòt videyo pou ou.